Mwen se yon jèn fi ki viktim de vyòl, men se pa nan peyi m, malerezman, se aletranje. Mwen te jije bon pou m pataje esperyans sa avèk jèn yo, avèk piblik lan. Se te an 2009, m t ap sòti nan yon bank komèsyal. M te sot fè yon tranzaksyon minim ki pa t anpil. Pandan m sòti, epi de machin brake avèk mwen, yo di m e ke monte. Sa m te reponn yo an bon ayisyen, mwen di yo ke se sou fyèl mwen pou m ta pase la pou m ta monte machin nan. But, yo vin netralize m. Bon, m vin twouve m, lè m vin reveye m jwenn mwen anndan machin nan, yo mare de bra m, de pye m te mare. Epi answit, yo vire nan vil la avè m pou yo pèdi m de sans kote yo pral avè m nan, m panse. Epi, lè yo rive nan kay lan, yo mete m nan yon chanm. Yo kòmanse poze m kesyon, mwen di ke m pa gen anyen a vwè avèk sa y ap di an, m pa konnen. Se la ke m pral kòmanse resevwa kou. Yo tèlman bat mwen, yo kite m san souf, tèlman rele, m vin pa gen souf pou m respire ni pou m kriye. Si w ap gade, zong mwen l pa ka pouse ankò, paske yo te rache yo. Yo pete tout kòt mwen, tout kò m se sikatris jiska mentnan. Se te yon move moman, move eksperyans pou mwen. Tòti lan te di. Epi, yo te rive menm mete yon nimewo sou mwen. Paske chak moun ki te anndan te gen yon nimewo, paske yo te mete 19 sou mwen. M panse ke apre tout tòti sa yo, yo te pral mennen m yon kote pou m fè travay seksyèl, sa vle di trafik imen. Bon, apre tout sa m sibi anndan diran 7 jou, m arive sove. Lè m te sove a, se kounya lavi m pral konplike. Paske yo t ap tire dèyè m, mwen pran yon katouch nan jenou. Nan moman m pa t santi l paske adrenalin nan te fò. M mache, m kouri pou m te rive, pou m te jwenn èd. Epi, yo vin rele anbilans pou mwen, mennen m lopital. Men sa k te pi efreyan, se paske m pa t janm kòmsi rete kò touni devan moun. M te oblije retire rad sou mwen, y ap fè foto tout kò m. Y ap foure de seri de bagay kote yo pa ta sipoze foure l. Se kòmsi se syèl la ki te tonbe sou mwen. Rekiperasyon m kounya se te yon bagay ki te terib pou mwen. Paske al nan terapi, pale de sa, reviv moman an te di. Paske lè y ap bat ou, y ap tire w kou, y ap si, y ap sa, yo vyole m tou. Dayè, m pa konn konbyen, paske m pa t ret souf. M te pèdi nosyon an moman, nosyon jou yo, tout bagay nèt. Sa vle di, m te livre a mwen menm. But sa te twomatize m jiska mentnan, men m pale de sa paske pale de sa, se yon bagay ki vrèman, ki pa vrèman bon nan sans ke kè w gen dwa ap rache, ou ka kriye, sa ka choke moun, men fò w pale l, ou pa sèl, fò w rakonte istwa kanmenm, fò w pran terapi, emosyonèlman fò w prè, paske a chak etap, se avanse w ap avanse, men fò w pa kite sa aji sou ou, fò w reprann vi an, menm ke vi an li chanje pou ou, vi w chanje. Si m ka di ke ou gen dwa pa menm ka kite yon gason apwoche w, tèlman ou agresif, ou brital, ou gen tout kalite reyaksyon fas a yon gason si l touche w apre jan de sitiyasyon sa yo. Men mwen menm, mwen arive sipòte sa, se paske mwen te jwenn yon moun ki te tande m, ki te tande m de A a Z, li tande m. Li esplike m epi li ban m de tip ke ki ede m anpil. Yo viv avèk sa, se di pou mwen. E m mande nou, si nou viktim de sa, viv avè l. Pale de sa. Afwonte lavi an. Afwonte sa. Pa kite sa rete yon obstak pou fè n pa ka vanse. Avanse. Mete sa dèyè tèt nou. Di sa pase deja. Avanse vè lavan. Swiv lavi nou. Fè tout sa n te anvi fè. Fè tout sa n ka fè. Pa kite sa detwi n konplètman. Byen ke enteryèman m konnen sa ap manje w apre yon tèl sitiyasyon, men pa kite sa rete yon obstak. Victoria.